Hello fanatik mwen yo kòman nou ye? Se Junior Léger ki antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Yon nouvèl videyo m pote pou nou ki di 10 mit granmoun lontan te konn mete nan tèt nou pou te fè yon mesaj pase, men se pat verite yo te ye. M ap mande tout moun ki poko abòne avèk chanèl sa, degaje nou fè sa rapido presto, abòne avèk chanèl la epi pou depi videyo a tonbe pou nou kapab jwenn li. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou 10 mit sa yo. Moun ki poko abòne, desann, abòne, e pataje, like videyo yo, epi n ap retounen. Mwen retounen fanatik yo pou mwen ba nou 10 mit granmoun yo te konn mete nan tèt nou yo. Ok nou prale avèk premye a. Nimewo 1, granmoun yo toujou di nou pa mache avèk yon sèl grenn tenis nan pye w, si w mache avè li, li kapab, si w mache avèk yon sèl grenn tenis, l ap pèmèt manman w mouri oubyen papa w mouri. Sa vle di yon timoun ki pa ta renmen manman l mouri, li pran prekosyon vrèman, li pa mache avè l, li toujou mache avèk tenis li avèk 2 grenn nan nan pye l. Dezyèm mit yo toujou di nou, pa mache pa do. Lè yo di nou pa mache pa do, se jis pou nou pa tonbe. Men, granmoun yo toujou di si w mache pa do, w ap toujou pèdi youn nan paran w yo. Nou gen twazyèm mit nan, yo di, ti gason pa travèse bale. Si w travèse bale, l ap pèmèt ou pa lèzòm, ou p ap ka kanpe, w ap yon nèg ki mòlòlò, ou p ap kapab bay sèvis. Katriyèm nan ki di, pa niche kouto. Granmoun yo toujou di ti gason depi w niche kouto w ap vòlò. Si ou menm ou pa ta renmen vòlò, kounye a ou pran prekosyon vrèman, ou pa niche kouto men se pa vòlò w ap vòlò vrèman, se jis pou w te kapab pran prekosyon yo. Senkyèm nan ki di pa jwe ak lonbraj ou, granmoun yo toujou di timoun pa jwe ak lonbraj ou, l ap vin fè w nwit, l ap vin fè w pè dan lanwit. Sizyèm nan ki di depi yo bale pye w, ou p ap marye. Anpil moun toujou ap pran prekosyon lè y ap bale nan kay la. Y ap di entèl pa bale pye m non. Paske si w bale pye m, l ap pèmèt nou p ap marye. Men se pa t janm verite l ye. Nou genyen setyèm nan ki di, lè yon timoun rache dan, fòk li di rat rat, men yon bèl grenn dan m voye ba ou, voye youn byen lèd ban mwen. Kounye a lè sa, apre sa ou pran dan an, ou voye l sou do kay, apre yo di ou kapab jwenn yon bèl grenn dan ki pouse. Men bagay sa yo se pa t janm verite yo te ye mezanmi, se jis pou yo te fè nou pè. Nou genyen uityèm nan ki di, ti gason pa chita sou wòch dife. Depi w chita sou wòch dife, l ap fè w pipi nan kabann, yo di w pa jwe avèk bwa dife. Depi w jwe avèk bwa dife, l ap fè w pipi nan kabann, men se pa vre, yo pa t vle w boule. Lè w ap jwe avèk dife a, e timoun ou ye, sa ka rive w boule, granmoun nan pa vle w boule, li jis di w pa jwe avèk bwa dife a. Nou genyen nevyèm bagay la ki di, tifi pa bay manti. Granmoun yo di depi yon tifi bay manti, l ap pèlen. Bon, sa m pa konnen. Èske l gon pa de verite ladan l? Mwen pa konnen. Nou menm k ap gade videyo a, nou pral di èske l gon pa de verite oubyen si l pa gen yon, si l pa verite. Nou genyen dizyèm grenn bagay la ki di, tifi pa chita sou pilon. Woy, mwen manman koze a. Granmoun yo di si depi yon tifi chita sou pilon, lè ou pral marye oubyen depi ou renmen ou gen mennaj ou, ou antre nan relasyon seksyèl avè l, l ap pèmèt li fin avè w. Mezanmi, kreyòl pale, kreyòl konprann. M panse n ap konprann tout sa m di yo la. N ap di m kisa k verite ladan yo, kisa k pa verite. M ap tann kòmantè nou tout anba videyo a. Pa bliye, moun ki poko abòne avèk chanèl Junior Léger a, pa bliye fè sa. Desann anba, gade, subscribe, epi like, pataje mezanmi. Nou abòne, pataje, epi like videyo yo mezanmi. Nou tout ki t ap swiv nou, ki t ap swiv Junior Léger, mwen di nou mèsi avèk nouvèl videyo sa. Babay tout moun.